k ap fèt? Byenveni sou chanèl YouTube Augustin Fènoir. La nou pral fè anpil mèvèy ansanm. Nou vin prezante w la yon feyton ki rele Le Remords. Dans Le Remords nou pral jwenn mesye sa ki rele Black to Be a ki ansanm avèk nou la, ki gen yon ti neve l. Ti neve a tout sa y ap fè yo pale ansanm. Tout sa ti neve a bezwen nan men tonton l se rakonte l istwa, rakonte m istwa tonton, rakonte m istwa tonton. Tonton sa li menm, l oblije toujou gen istwa ke l ap chache pou l konnen, pou l ka rakonte ti neve l la. Ou vle wè kòman sa pral pase? Ou pral swiv remò a, epizòd pa epizòd, epi ou pral konprann kòman sa pral pase. Dezyèmman, Black to Be jwe ansanm avèk madanm li. Madanm nan genyen 3 mwa depi l ap sipliye l pou l ba l afeksyon nan kay la. Misye pa janm vle bay madanm nan afeksyon. Nou vle wè kòman sa pral pase? Ann al swiv kòman sa pral pase. Ann atandan, m ap tou pwofite mande Black to Be kòm li nan kay la ansanm avèk nou, poukisa ou pa vle bay madanm ou afeksyon pou madanm ou ap plenyen konsa? Bon, m ap salye tout moun sou chanèl la k ap vizite nou, k ap gade nou. Epi tou pa bliye abòne nou. Abòne nou sou chanèl la epi ba nou like la epi kòmantè yo n ap swiv tout moun yo k ap enjoy avè nou. Jis H, se vre ke w mande poukisa ke m pa vle bay madanm mwen afeksyon. Oh wi, m ta renmen konnen, m ta renmen konn poukisa. Bagay sa ke se yon bagay ki trè dwòl, ki trè difisil tou. Men m p ap ka fin rakonte w ki fè ke m pa vle bay madanm mwen afeksyon ni love nan kay la. Men fanatik yo bezwen konn poukisa w pa vle bay madanm ou afeksyon, e pou sa y ap gade w. Bon, tout fanatik k ap gade m yo la, k ap vizite m yo, k ap wè m yo kote nou ye a la, jis m pa gen pwoblèm ke si nou ta renmen ke wè kisa k fè ke m pa vle bay madanm mwen afeksyon ni love la, al abòne m epi gade m, fè komantè, di m sa k pa bon a sa k bon, epi jis m ap di nou poukisa. Sa vle di si yon moun pa swiv. Feyton an epizòd pa epizòd, li p ap rive konn poukisa w pa vle bay madanm ou afeksyon. Non, li p ap vle. E pa bliye feyton an rele Remò. Bon remò k ap fèt. Ayayay. Mezanmi nan remò a timoun mwen yo, tout zanmi m yo, tout fan mwen yo, tout moun mwen yo, tout madan marye, mesye marye, jèn fi, jèn gason, tout baz, tout blòk, tout kote, tout kote ou branche, tout kote, tout kote. Men poukisa yo rele feyton an Le Remords? Se paske nan feyton an, gon pakèt moun k ap fè yon pakèt bon aksyon, men pami tout bon aksyon sa yo k ap fèt la, gen yon grenn aksyon negatif y ap fè, e se si grenn aksyon negatif sa y ap fè a, li pral bay yon konsekans. Konsekans lan pral bay yon gwo remò, e sa fè yo rele l Le Remords. Donk, il a fallu ke w pa fè nenpòt bagay. Lè w ap fonksyone byen, evite fè sa ki mal. Depi w fè sa ki mal, l ap ba w sa yo rele le regret, e ceci dit, le regret pral pwodwi sa yo rele gran, nan gran ansanm lan ki se remò. Donk, e la. Yon moun ki ta renmen gade ke kisa k sinifye remò, swiv nou, gade nou, komante nou, epi ba nou respè a, abòne nou, epi la ou pral wè kisa k sinifye remò. E pa bliye, a chak fwa moun ou wè ki nan feyton sa, li gon remò pou l sibi. E remò sa, si w ta renmen gade l, kisa ke remò sa pral bay, al enjoy nou, epi. Alò, fòk mwen di w sa, an pasan, moun k ap gen pi gwo remò a yo rele l H, mesye sa, mesye sa w ap gade a. Se li k pral gen pi gwo remò a. Ou vle konn sa l ye? Ebyen, al gade l. Epi w ap wè l tou wi. Epi baw. Pa bliye abòne nou. Te piti, m te gen yon tonton ki te rele Oxy Jean Louis. Misye nèg Kòtdefè, misye te pastè legliz. Misye te konn chante, konn chante konn chante le dimanche maten. Li di. Ee, fon kanpe, fon kanpe. W ap bay sa, y al gade l. Non, non, tande, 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 kite m ba yo sa. Lè moun yo vin nan legliz la, kisa li chante avèk moun yo, li di, sa nou bay nan ofrann nan, nou bay li pou Jezi. Sa nou bay nan ofrann nan, li bay li pou Jezi. Sa nou bay nan ofrann nan, nou bay li pou Jezi. Ba li, l a ba ou l ankò. Epi misye te konn chante, konn fè. E lè misye te chante sa, timoun ban m montre m konn konn. Li met men l bò machwè l konsa, li di, lè nou vini legliz, nou pa peye kòlèt la. Lè kòlèt la pase, nou fè tankou n ap dòmi. Peye kòlèt la, frèzesè, peye kòlèt la, frèzesè. E pa kòlèt la w peye, w ap abòne, ban nou like la, abòne nou, ban n kòmantè. Epi, baw! Se sa l ye. Tonton, rakonte m yon ti istwa, silvouplè. Tonton. Sa w di? Sa w genyen? Rakonte m yon ti istwa, silvouplè. Ki pawòl istwa sa w ap di pou m rakonte w la? Chak jou m pa pale w de istwa, ou wè m okipe? Tonton, wi. Silvouplè, rakonte m yon istwa. Tonton, silvouplè, rakonte m yon ti istwa. Kèt mesye, ou pa wè m okipe men chak jou men nou la nan istwa, nan istwa men nou pa wè kounya m okipe, ou pa wè sa k nan men m? M okipe men nou pa tande lè w di w okipe? Konn yo. Tonton, gen yon bèl ti istwa w konn esplike m, esplike m youn ladan yo. Ki istwa w ta vle m esplike w? Nan tout istwa m, nan tout istwa m konn esplike w, kiyès ou ta vle m esplike w? Ou pa wè m okipe kounya la? Tann mwen, talè m ap esplike w li. zwazo k ap pase. M p ap okipe w. Anmède w bezwen anmède m. Jiska zwazo sa ap pase w wè l. Jwe w genyen. Ou pa wè m okipe? Ou manke kase kas la nan zòrèy m. Tonton, bon e si ti zwazo sa vin mòde w, sa w ap fè? Jan l ap fè mòde m? Mango m ye, e pa mango zwazo konn mòde. Jis kote l ye a l ap mòde m. Li vin anmède m la. Tonton, pale m de ti istwa non. Lè w voye m prale pou ou wi. Ke mesi w anmède m twòp. Ok, talè m ap rakonte w yon istwa. Ok, pa gen pwoblèm menm. Bon, ki istwa menm ou ta vle m rakonte w? Hein? Chak jou m ap rakonte w yon istwa. Chak jou m nan yon istwa avè w. Ou pa janm tande lè m ap rakonte w de istwa? A di, istwa m yo k fè w plezi konsa menm? Wi, tonton. Istwa yo k fè w plezi konsa? Enben talè, m prèske fini. Ayè ou wè m okipe la. Talè, ret tann mwen. Yon ti moman. Bon, ok, pa gen pwoblèm, m pral rakonte w istwa. Ok. W ap tande m? Wi. Yon bèl istwa m pral rakonte w la. Apre sa, pi pa anmède m ankò. Ok. Pa gen pwoblèm. Se te yon patnè ki te gen de twa bèl zanmi yo t ap trip nan yon baz. Men, bon jou maten, pandan patnè a leve, l ale nan baz la. Patnè, lòt patnè a nan te gen yon mennaj, yon bèl fanm li te genyen. Men kounya la, lòt patnè a menm nan ki wè lòt patnè a gen lòt bèl fanm nan, li renmen l. Wè pandan se tan l renmen l nan, kounya lè l fin renmen fanm nan, li pa wè sa pou l fè, l ale koze fi a. Lè l al koze fi an kounya la, fi a pa asepte renmen avè l, paske li gentan gen lòt patnè a, se mennaj li, li renmen lòt patnè a, li pa ta vle twonpe l. Wè sa m ap di w la wi, ou tande? Wi. Kounya la, sa k genyen vin rive, pandan se tan misye al koze fi an, li la bay fi a pawòl o, misye pa sou anyen, misye se fo jènjan li ye, li pa gen abiye, li pa konn fè anyen. L ap bay lòt patnè a vye agiman devan fi an, pandan se tan patnè a pa sa. Malgre patnè a, tout agiman l te bay fanm nan sou lòt patnè a, li pa t janm ka rive posede fanm nan, paske manzè te twò renmen patnè a menm. Si tèlman renmen patnè a, li rete e fou pou l mouri pou patnè a. Tèlman l renmen patnè a menm. Se sa k fè ke misye pa t janm ka bo sou fanm nan. Èske w ta renmen konn sa k te pase? Hum? Wi, tonton. Ou ta renmen konn sa k te pase? Enben, m pral montre w sa k te pase. Ret tann mwen. Denal, konbyen kòb papi m te ba ou yè? 100 goud li te ban m. Oh, li ba w 100 goud, mwen menm pi gran li ban m 10 dola, li ba w 100 goud. Epi kòm e ti frè m ou ye, w ap jere sè w? Kòman pou m ba w ladann nan? Mwen te ba w pa w epi pou m ba w ladann. Oh, bon m pi gran pase w, m gen bagay pou m achte, pa m nan pa itil mwen. Mwen m pa gen pou m achte? Bay sè w yon bagay, ou konnen sè w renmen w. M pap ba ou, m pap ba ou. Oh, Denal, konsa w ye? Oh, m pap ba ou. M pa renmen fason w ye a. Si papi m ba w plis, ou ka pataje avè m oubyen ou gen 15, mwen menm m pa gen 15. Bon, m pi piti pase w. Oh, ou pi piti pase m, pa gen pwoblèm avè w. De sa, m te bezwen yon boul pou m achte. M ap manje 25 goud. Rès 75 goud la pou m achte yon boul. Oh Dyenal, alò sa pral, sa boul la pral itil? Olye de sa, mwen m te gen yon bèl ti pantalon m te wè sou mache a, se li m ta pral achte avè l. Ki diferans ki genyen ant boul la avè pantalon an? Pantalon an pi bon ke boul la wi, boul la pi fò, ou pral jwe boul ou gen dwa tonbe, mwen pantalon an m gen dwa jwenn li, m mete l sou. Antouka chak moun jere afè yo m la. Oh Dyenal, kote w prale? Pa ale m pa ale w frè, e pa ti frè m ou ye m pa ale w. Anben ok, m pa gen pwoblèm. Fè m avè w, dakò. Oh gad jan papa m ye, papa m, papa m ban m 10 dola anpil bay Dyenal 100 goud etandiske l konnen m gen bagay pou m achte, m pa gen pwoblèm a papa m non etandiske m ka gen fè sanble m li met pou l ban mwen li bay Dyenal 100 goud li ban m 10 dola etandiske m gen bagay pou m achte ok m pa gen pwoblèm. Silvouplè cheri ou ka dim sa wap fè la? Cheri avèw map pale wi silvouplè ou ka dim sa wap fè la? Be, silvouplè, ou ka fè m favè pou m fè sa m ap fè an? Cheri, ou wè m okipe, be, silvouplè. Talè m ap di w. Tanpri cheri, silvouplè, be. Ah, okipe w pa gen tan pou mwen tou, be. Sa fè konbyen tan m ap sipliye w pou touche m ou pa vle? Poukisa? W ranplase yon lòt moun nan plas mwen? Oubyen èske se mwen k ap raple w devwa w kòm gason? M pa fanm? Bon, mon amour, jiska mentnan, pa gen moun ki di w pa fanm, pa gen moun ni tou ki ka ranplase w a nan vi sa ankò cheri. Se sèl ou menm senpman byen. Hum? Jis m di w m okipe cheri, talè jis m panse omwen ou ka si w gon pawòl pou di m cheri, n ap ka planifye byen. Tanpri cheri, ban m yon ti chans. Ebyen, si m pa ka ranplase, pwouve m non. M bezwen konnen, sa fè 3 mwa cheri, ke w pa janm ban m afeksyon nan kay la. Di m non. Cheri jis wè m okipe bby, wè m okipe wap tann mwen cheri map fini jis kisa w gen di m kisa w manke. Men poukisa wap rele sou mwen konsa? Men cheri jis wè m okipe, wè m okipe tann mwen fini jis map planifye avè w map pale avè w si gon bagay pou di m. Vin pran chouchou, vin pran chanpyon chouchou. Chanpyon. Bay moun mwen, bay moun mwen. Pa negos, pa negos, pa negos. Pa negos. Mèsi chouchou. Ou pa menm bon. Ay. Sa pa anyen, sa pa anyen. Pran m la. Koupe w, koupe w, koupe w, koupe w. Nou ka kontinye. Hey. Woy, gad jan l fè m sote. Poutèt sa w di a, m pral chita kote w la. Bon fway. Kòman w Ou alèz, wi. E frè m nan m pral voye liv ou la. Oh oh, sa w t ap di a fò la de mwen? Mwen ke w sote anpil. Ah, e pa anyen, ou pa bezwen okipe m de sa. Mwen bezwen yon doktè. Oh oh, ki doktè li ye? M di w malad? Yon kadyològ, babe. Eh, ou pa bezwen fè sa, m pa malad. Fò la se yon doktè, li nan dispansè, e l nan lopital, l ap gen maladi, y ap pote maladi ba li, l ap konsilte, men se pa mwen menm pou egzamine ba li, pou l konsilte, ok? Jis, èske w pa okipe menm? Pa okipe se Ou èske w pa okipe? Kite m ranje jan pou Non, pa ranje, ok, lè w fin ranje, lè sa w fè ankò, pa okipe menm. E kou moun okipe lè sa yo pou vin anmède moun menm. Pa menm jwe a non menm. Sa w vin la, sa ou pa okipe, sa w vin fè la? Esplike. Nan kòman sa m vin fè la? Poukisa kesyon sa? Sa w esplike m byen sa w vin fè la? Depi avan w la plede anmède m anmède m san ke e pa menm anyen serye w ap di. M ap plede anmède w la. Depi 3 mwa w pa janm ban m afeksyon nan kay la ap vin di m pou m kite w anrepo m anmède w twòp w ap trase pran kay. M pa fanm? Di m non. Afeksyon kisa? M pa di w pa fanm, afeksyon kisa? Ki afeksyon w bezwen? Ou jwenn manje nan kay la, ou jwenn sa w bezwen. M pa di w pa fanm, mwen wè m okipe. Fanm met je, èske w pa met je tou hein? W ap plede vin anmède m la, mwen wè m okipe. Jwenn manje a se sa k nesesè a? Jis m pa di jwenn manje a se sa k nesesè a. Di m kisa w, ki pwoblèm ou genyen? Di m kisa w genyen? Men depi m maten gen yon manje anba vwèp la, w pa janm manje l. Kounye a w ap plede vin anmède m. Depi m maten gen yon manje anba vwèp la, w pa janm manje l, m ap vin anmède m. Mache fè manje met gaspiye, vin anmède m. Konyo. M pa bezwen manje mwen menm se afeksyon an m bezwen, m pa di m gran. Sèvo pa di m ou gran gran, men sa w bezwen, afeksyon w bezwen? Anyen pa gen pwoblèm. Si afeksyon w bezwen, tann lè m fini, w a pale sa avè m. Kounye a m okipe. On plan kay m ap trase. Ou wè m okipe cheri, tann lè m fini. Ou wè m fini? Ok, dja, deplase la. Deplase la, kounye. L ap gen plas pa l, l ap okipe. Ou wè, sa m ap fè a, l ap bon ni pou ou ni pou mwen. Jis sa m ap fè a. L ap bon pou ou, men e pa pou mwen l ap bon. Li p ap bon pou ou? Men fò e pa mafi pou nou ta ye vre, l p ap bon pou ou. Lè yon manje antre anndan kay la, ou konn kote l soti, lè yon kòb antre, ou konn kote l soti. E pa travay pou m travay, sa m ap fè a la, avè l m ap manje. W ap plede anmède bay, bay afeksyon, afeksyon. Afeksyon kisa? Di m non. Ki afeksyon m pral ba ou a? Afeksyon kisa? Si plas mwen pa la, e pou di m si plas mwen pa la. Ki pòt fanm anba a mesye? Manzè rele Naïla. Ti fanm anba yo la. Manzè rèd wi baz. Toujou ap swiv yo chak semèn li menm. Ou konnen. Ey, sa m resi renmen baz. Aba la kot sa w te gen premye fwa? Mesye bon m di nou. M jete manzè. Bon m di nou. Ou tande misye ap pale de fanm nan, ale wè. Ou tande misye ap pale de fanm nan, ale wè, e wè pou n ta wè. Yo fè twa baz sou. Mwen menm, sa va pa janm fèt. Nou fè bwa m tonbe, nou fè bwa. Yo brother. Ah monchè, men nou pa bezwen pale. Nou wè bwa sa, li te byen vini wi. Non, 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 nèg yo frekant anpil, nèg yo frekant anpil, nèg yo frekant anpil. Nèg sa tèlman sou moun. Non, non, nèg sa tèlman sou moun. Ah ba m pa gon kesyon. Li bèl, li bèl baz, li bèl. Nèg sa pa fanm bèl. Lòt semèn pase, e sa l te di. Paske bwè, paske bwè. E sa l te di semèn pase. Yo toujou li wè fanm bèl paske l wè l. Ah, monchè, nou konnen patnè nou ye, patnè nou ye. Ou èske w wè m? Sa fè lontan w pa wè m. Bon, m vin kote w a, ou pa vini. Talè, talè, ki fanm sa? Ki fanm sa? De ki fanm w ap pale? On ti fanm anba ki rele Naïli. Naïli? Ah, ok, pa sa ki gen gwo dan anba. Gwo dan? Non monchè, Naïli pa gen gwo dan. Non, misye frekant. E mete m menm. Pa fè sa, pa fè sa. Non, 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 sou nou nan baz la. Ma fo, ma fo, ma fo. Non, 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 monchè, nèg yo pa ka frekant konsa. Ki bagay sa? Pa fè sa. Mesye, pa fè sa. Ban m di w bagay. Yo frekant anpil. Ou vle pati men? Ou gen anvi al lakay? Kò fè m pa al lakay mwen. Lakay mwen m prale mesye. Mesye, kite m al lakay mwen. Ki fò, ki fò, ki fò. Sa pa janm pa wè fanm. Sa pa janm pa wè fanm. Gade, gade. A moun fè pou gade. W ale vre menn? Vini m pale w. W al chache l. Mesye bon di nou wè. Wè Donski, ah, genlè e pawòl sa ke l t ap pale men l ap tounen. M pa di misye t ap tounen. M pa di misye t ap tounen. M pa di misye t ap tounen. Men li, men li, men li. Men li, men li, Èske nou janm gon fanm nan bagay la pou m di Talè, talè, talè. Ou menm, m pa janm di sou nou. Non, èske manti pa ladan? Non, di m èske manti pa ladan? Non, manti pa ladan. Oh non. Ou pa konn pèse a menm? Ou menm ki pa konn trip sou nou an? M pa janm trip sou nou. Ou bliye semèn pase sa te fèt. Oubliye sa te fèt. Pase ti kòm misye te gen anba men. Kot ti fanm? Ah, ou kite l paske w renmen yon lòt? Paske m renmen yon lòt, m kite l. Bon, mwen renmen w malad. Non, m pa malad, m pa bezwen okenn doktè. Ki jan fè mwen menm mwen malad e ou menm ou di mwen ou pa malad e non plis ou pap janm konn si w malad. E mwen k pou di w paske moman sa la e mwen k GPS ou. Ok doktè, di m ki maladi m genyen. Maladi kè. Wè. Kòm ou se yon doktè, konsilte m pou w ka ban m medikaman. Konsilte w? Men mwen menm tou m se yon kadyològ. E pa pou mwen. E pou kiyès? Pou lòt moun, men se pa pou mwen. Bon mwen pa gen moun m pa konsilte. Ebyen maladi pa m nan w pap ka konsilte m. Oh! Bon lè m antre nan kè w, se ankò m pral kouche wi. Ah m pa bezwen, e pa nan kè sa ou ta, nan kè sa w ta renmen kouche ankò a? Ou twonpe. Bon, ou wè w fè m fache. Ou wè kounya la, pami tout kè m konnen m konn kouche deja, kounya la se nan kè w m pral kouche pi byen kouche. E pa nan kè pa m nan. Ou twonpe. E nan kè ki moun? Non. Dayè mesye m pa menm rekonèt ou menm, pa pale m de kè ou pral kouche nan kè m ok. Men m tou m pa bezwen rekonèt ou dekontrè paske se nan, se sa k fè m pral kouche nan kè w la. Ah mesye, laisse-moi en paix. E pa nan kè pa m ou pral. Ki pè sa? E katolik yo oubyen? Ou konnen. Oh, fè m sezi. Mwen konnen nan katolik gen pè wi. Ou konbyen? Sa w ye, yon presbitè w ye? M plis ke yon presbitè. Ah bon? E la m pral wè sa. Ou twonpe tande. Mwen menm Donsky twonpe? Wi ou twonpe. Jodi a Layli ou konn kontre la. Mwen menm Donsky wi. Wi, a Layli ou kontre la. Ou pa, Eh eh, mwen menm Donsky m pa ka m byen kontan konn non paske ou di m ou rele Nayli. Si m te kontan ou pa t ap di m de tout fason mèsi. Wi, si w wè sa ou twonpe de Nayli ok. Twonpe de Nayli? Wi. Nayli bon m di w sa. Ou wè jodi a m vin konsilte w tout espri mwen, e poutan m vin la a menm. Ebyen m di w ou twonpe jodi a ok, ou pap ka konsilte kè sa a jodi a. M di w mwen menm Donsky m pa ka. Cheri m pa di plas ou pa la men fò w ka eseye konprann. M pa di plas ou pa la men fò w ka eseye konprann lè m okipe tou. W ap pede anmède m depi avan w la pede anmède m. An menm tan, menm tan w pa gen pou mwen w okipe pou mwen tou? Wi m oblije okipe pou ou cheri. Konsa w pa ka konprann nan m oblije okipe pou ou. Paske sa m ap fè a l ap itil nou tou de. L ap itil nou tou de, bay w ap gentan plan kay ou ap gen tan pou fè l, pou L ap gen tan, l ap gen tan pou fè, e li ap tann, e li ap tann nan men pou yo fè sa yo fè a, li ap tann. Oh cheri mwen m ap fè pa w konn yo, bon m ap fè konn yo. Ou wè ou chire bagay la menm, ou chire l menm. On bagay bon m ou chire l? Chire l menm wi paske l pa pi enpòtan pase l. Ah men ok pa gen pwoblèm, m ap fè yon lòt, pa gen pwoblèm. W ap fè yon lòt, m ap chire l ankò. Ou toujou gen yon defo, depi vin pise fò vin pise tou. Bagay sa mwen wè avan yè, ou la kenbe m rakonte yon istwa, rakonte yon istwa. Ou pa enterese de lòt istwa, lòt istwa fanm ak gason. Bagay sa m pèdi w nèt. Bon, rakonte yon istwa, rakonte yon istwa. M ap byen jwe ti jwe de PS mwen, m ap regle lòt ti aktivite m, m ap ekri avè kèk bèl de twa ti fanm pou la rakonte yon istwa. Men istwa sa pi bèl toujou baz. Men m poko ap rakonte l. Ou anmèdan twòp. Bon, konnen e tonton m ye. Wi se vre, se neve w, m se tonton w, se neve m. Men e pa ka tout tan w ap anmède m. Rakonte w istwa, rakonte w istwa. M tande nou pral tande match la pi byen tou, al pa ko ap fini. Hey blood, m bezwen yon ti fanm man. Ou bezwen ti fanm, jan w di m lan. Ah ben, m konnen e move w ye. Degaje w. Ah, yo pa move non, men yon ti moun ba. Degaje w. Men an palan de sa mèt la, m wè youn ap vin la, e mèt la. Ah, ou wè youn ap vini. Oh! Ah wi, kote? Si m pa sou koze la non, se ti fanm nan m ap tann la, se sa ki koz mwen chita la, m pa sou koze la, tande mesye ok. E sa k di w m ap koze w? Epi fason ki mo abòde m nan? M ka chita la m ap pale avè w, men sa pa vle di m ap koze w pou sa. Oh, m pa konn lè moun ap koze avè m. Oh, ou wè m sezi wi. M sezi. E kijan moun koze w menm? Ou konnen pase m. E fanm m ye, m konnen lè yon nèg ap koze m. Ok, m konnen lè yon nèg abòde m, m konnen ou pa bezwen di m sa mesye, ok? Ok, ok. Pou m byen di w, si yon moun apresye w, li pa ka di w sa? Li ka di m sa, men se pa fason ke ou abòde m nan. Pa gen match jodi a. Non papa, avanyè k te gen match, avanyè. Gen match jodi a. Ki match? Avanyè lè Brezil t ap jwe a. Brezil te bay 10 a 0 wi menn. Pa gen match jodi a non. Gen match jodi a. Ki match ki gen jodi a? Di m non. Ayiti k ap jwe. Ayiti a kisa? Ayiti a Kanada anben? Ah! E sa m t ap gade, m t ap tande talè a? Anben yo gentan 1 a 0 wi. Ayiti gentan tonbe li 0, Kanada gentan 1 wi. Avan ou pa t konn lè Ayiti te bat 10 a 0 a non avan. 10 a 0? 10 a 0, jan w tande a. An al fè yon viktwa apa, e pa ti viktwa. Ou pa t gad sa lakay la? Lakay la te wè m te wè lakay la dèyè manje. Ou konn mesye a vre. E dèyè manje yo te al ou pa t al gad match la. Avan Ayiti bat 10 a 0. Kraz men gòl malè. E graten yo k fè w pa t ka al gad match la, e graten. Non monchè. W ap di m a monchè, nan kòman a monchè a? Jodi a, ok, jan w fè konnen jodi a Ayiti ap jwe a Kanada. Paske m tande l. Ou tande l avan, ou pa t ka tande lè Ayiti t ap jwe avan a lè l te bay 10 a 0. Te gon lòt bagay nan tèt mwen. Ou te gon lòt bagay nan tèt ou. Te kwè e kras manje w t ap vin veye ki fè w pa t gen anyen nan tèt ou. Manman w di sa. A tonton pa lage l konsa. M ka poze w yon kesyon? Wi, ou ka poze m kesyon piske mwen toujou disponib pou nou. Nou konn sa, m disponib ni pou ou, ni pou Toubi. Finalman, ou ka pale ansanm avèk mwen, ou ka poze m nenpòt kesyon ou vle. Èske Toubi pa gen lòt fanm? Oh! Kote w jwenn avèk refleksyon sa? Poukisa ou fè yon gwosè imajinasyon konsa? Hein? Kote w jwenn avèk kesyon sa? Poukisa kesyon stupid sa menm? Pa rapò a konpòteman l afiche avè m nan kay la. Kòman sa? Esplike m. Toubi pa ban m pyès atansyon nan kay la, e ni tou, Toubi gen de 3 mwa depi li pa janm ban m afeksyon nan kay la e ni li pa janm pale avè m. Oh, men kòman Toubi fè rive fè yon aksyon biza konsa? Ou pale avè l de sa? Èske ou konn chita pou pale avèk li osijè de sa? Wi, m chita avè l, lè m chita avè l pou m pale avè l de sa, e moute l monte sou mwen, l ap li fache. Ah bon? Konsa menm Toubi reyaji? Bon, m panse nòmalman, li pa ba w rezon. Men nòmalman, ou pa bezwen imajine ke misye gen yon lòt fi. Se yon nèg ki fidèl nan tout sa l ap fè. So, li fidèl ni nan travay li, ni ansanm avèk ou, piske mwen menm se zanmi m li ye, m fonksyone ansanm avèk li. M pa janm wè l ap pale avèk okenn lòt fi, ni koutize lòt fi, ni telefòn li ap sone. So, ou pa bezwen panse bagay sa. Li pa gen bagay konsa nan li menm. Wi, m konn sa, ou t ap toujou pran pou li. E pa pran m ap pran pou li, men verite a fò m ba ou l. Si nèg la pa gen mennaj, nèg la e zanmi m li ye, ou menm tou se zanmi m. Èske m ka oblije kraze fwaye nou? M pa oblije kraze fwaye nou. Si m konnen ke li ap fonksyone byen, li pa gon bagay l ap fè, m pa oblije di w ke l gon bagay l ap fè. Kounye a m vin mete yon mit nan tèt ou pou granmesi. Men se pa anyen. Li pa gen pwoblèm sa vre. Hein? Men poukisa l pa ban m plis atansyon nan kay la? Bon, petèt se gen dwa de rezon pa rapò avèk travay li, piske w konnen Toubi se yon nèg ki travay 24 sou 24, E li toujou gen de plan ke l ap egzekite. O, li travay o nivo achitekti, li travay o nivo batiman, fizik batiman, piske se yon enjenyè sivil li ye. Yo toujou gen de plan y ap mande, yo toujou gen de travay y ap ofri l. Sa vin fè ke 24 sou 24, l oblije ap travay, l ap panse, l ap trase plan. Ou ka remake sa, ou wè l toujou ap trase plan. Donk se petèt rezon ki fè ke li enpe pa gen twòp tan, men mwen m panse kanmenm mwen m ap pale ansanm avèk li pou l wè kòman m ka aranje sa. Donk, ou pa bezwen mete mit nan tèt ou pou panse ke li gen yon lòt fi. Hein? Ou konprann? Èske ou dakò avè m? M pa dakò paske lè m ap pale avè l, li ta fè ke m santi ke se okipe l okipe, se fache l sòti pou l fache sou mwen. Bon, mwen menm m pral eseye aranje sa ansanm avèk li. Ou pa bezwen gen twòp pwoblèm, ou mèt poze sante w, pa mete okenn mit nan tèt ou pou panse l gen mennaj, ok, li pa gen mennaj, ni li pa gen okenn lòt fanm deyò, ok? Se sèl ou menm ki madan Toubi, e m pap ba w manti, li se yon nèg fidèl, mwen menm m ka jwe sou li. Kote mwen menm m ka pa ka jwe sou pwòp tèt mwen kòm yon nèg fidèl e pa sou li. Mwen menm m pap ba w manti, pou mwen menm, pami tout zanmi m konnen m genyen, li se youn nan zanmi ki fidèl nan tout sa l ap fè, ok, m ba w garanti sa. Mezanmi w ap toujou pran pou li. E pa pran m ap pran, e pa pran m ap pran pou li, ou wè m di w sa, ou pa bezwen panse e pran m ap pran pou li. Men, ou pa m pap pale menn pou m rakonte w istwa. Jodi a m rakonte w yon bèl istwa men. Istwa sa sèlman fre, fò ta peye pou m ta rakonte w li men. M ta byen renmen tande l. Istwa sa wi baz. Ou ta byen renmen tande l? W ap peye m? Konbyen kòb w ap peye m? Depi m fin di l m ap peye l. Depi m fin di l w ap peye m? Monchè, se te gen yon lè, te gen 3 ti kochon. Men 3 ti kochon sa yo ki te gen an baz, youn te rele Satela bouda boule. Men sa fè yo ba l rele bouda boule, ou konn sa fè yo rele l bouda boule? A men mwen k pral di w. Pandansetan menm, yo rele Satela bouda boule. Se pandansetan, Satela menm nan, ki nan chocho vin li, l al kay yon vwazen. L ap pete anmède vwazen an chak nannuit, anmède vwazen an. Vwazen an prepare yon pyès pou li menm, pandansetan vwazen an prepare yon pyès pou li, li pran yon lwil cho, li mete l bouyi. Ou konn lè yon lwil cho, ou konn sa l ka fè. Kraze mwen, li met lwil cho a, l mete bouyi pou Satela baz. Satela vole nan fenèt la, voup! Pandan l vole tonbe, bouda l al tonbe nan lwil cho a, trap! Nan chodyè a. Ou wè lè bouda Satela fin tonbe nan chodyè sa, e ponpe l ponpe, anlè l vole. Sa sèlman pou vin, anlè l vole. Istwa sa bèl anpil wi. Ou wè sa pa kounya tou bay Satela rele, Satela bouda boule. Jan w wè m di w la baz. Men istwa sa bèl, men l gen long toujou wi. M ta pou m ta rakonte w istwa sa, w ap sezi baz. Ey men, an palan de sa menm, m sonje yon bagay menm. M gon pawòl pou m di w wi menm. E baz mwen ou konnen e neve m ye, si m gon pawòl pou m di w m pa la. Ou konnen depi lontan e baz mwen ye, pa vre? Sa w konnen menm? Konnen m gon fanm menm. Fanm sa m renmen l anpil wi frè. E sensèman, fò m t al lakay fanm sa avan. Men fanm sa mò baz. E m ap mouri pou fanm nan. Malerezman m pa gen tan pou fanm nan, men fanm nan demoutre m ke l renmen m tout bon vre men. Konnen nan ti aktivite m, travay enjenyè bagay sa yo men konnen y ap ban m bri nan travay la. Lè sa m asire pou m ka fè sa m ap fè a. Men manzè ap fè bagay rasis bagay sa yo men lè li toujou ap anmède m lè m ap travay menm. Men m renmen l anpil menm. Ou konn sa k gen? M pral lakay manzè ansanm avè w menm. Men lè w rive piga w fè bagay timid non menm. M pral lakay li paske se yon fanm m renmen anpil. Si w ap fè m timid, m ap wont devan l. Ou wè sa m di w la? M ap wont. Ou tande sa m di w la wi? M konnen jèn jan w ye. Ou konnen se bò tonton w ap pran. Kouche la piti. Ou wè sa m di w la frè? Nou pral lakay fanm nan epi ann al non frè. N ale wi. M di w sa, fò ou bezwen al etidye, ou pa pral nan etidye. E rakonte w istwa a, ou pa fè. Se vre m konnen ou gen, e se pa tonton w m ye, e ou m gen, men fòk ou ka etidye lè match yo ap jwe toujou konnen. Bagay sa yo bon pou anpil wi. Lè w ap gade pou wè, gad avanyè, m wè w a ti tonton an. Ti zanmi w lan, ou wè kiyès wi? Ti zanmi w lan, gad avanyè m wè w ap jwe yon ti boul ansanm avè l. Se pa menm boul menm. Jan w renmen jwe match, avanyè m wè w ap jwe avè l. EPS bagay ki enpòtan. Ou wè avanyè m ap chat anpi m vire sou yon ti EPS. Ou gade, jan w nan telefòn nan, m di w wi. W ap di m rakonte w istwa, w ap gade. Se vre se tonton m ye, men w pa ka ap di m rakonte w istwa, epi chak jou m ap rakonte w istwa, w pa janm kenbe w. Si istwa m yo enterese w, di m non. Wi tonton. Istwa m yo enterese w? Anyen pa gen pwoblèm. M ap rakonte w yon lòt pi bèl istwa! Men e pa kounya non, m ap pran tan rakonte w. Non. Kòman sa pase? Oh yes, Daddy! Ah, sa k pase la? Ah, monchè, men, kòman sa se pou fè la konsa? Ok, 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 ok. Nou wè nou ale, pa goumen, n ap goumen. Ok, ok. La, la, ah, ah. E jis men neve m nan m t ap pale w la men, e de misye m t ap pale w la, e misye pa m pap janm pap di m rakonte l istwa men bon zanmi misye ye vre. Ah neve w, anchante. Mèsi madanm. Kòman w rele? Non pa m se Wesley. E ou menm? Lydia. Anchante. Ki kote w rete? Mwen rete Sarazen. E kòman manman w rele? Manman m rele Magarèt. E papa w, w ap viv a manman w? M ap viv a manman m. E papa w, kòman papa w rele? Papa m rele Antoine. E jan m ap di w la menm, misye sitèlman anmèdan. Anpi chak jou m ap di l kouman m ap vin la avè l, li toujou ap chofe m pou m vin la avè l, pou m mennen l pou li, pou m montre l. Jodi a m deside pou m vin la a misye, pou m prezante l madanm mwen, sa w renmen. Bèl moun, bèl moun. Bèl moun, sa w renmen. Konsa, konsa, m pa yon ti jèn jan ye. Konsa pou prezante m yon bèl moun tou a wè. Lòt semèn nan, ou wè ti tèt ou lòt semèn nan, e plon pral plen moun nan kay la. Men, m ap fè matant mwen pral ouvè. Ou wè sè m, m ap fè l fann do a tout matant mwen. Kòm m wè matant mwen pa menm kote a sè w, a sè pa m, m ap fè l fann do. Epi, m wè w gen yon defo, men m p ap di m rakonte w istwa. Ou wè talè m sot rakonte w yon bèl ti istwa, sa w wè. Sa te la bouda boule pa bliye sa. E m gen lòt istwa toujou. Lòt istwa ki pi bèl toujou pou m rakonte w baz. Ou tande? Pa gen chou. Cheri sa w renmen. M pral voye misye achte mwen pase m gen yon bagay la m ap bezwen, m pral voye misye achte mwen jis m gen pwoblèm m pale avè w. Avan yo manke bat mwen, ou fache avè m poutèt yon senp de rezon, m kòmanse fache m fache avè w. Si m pa gen anyen avè w cheri, mari w m ye m p ap janm pede w cheri. E madanm pa m ye, pa vre? Ki madanm sa? Depi kilè w te gen madanm sa? Ah monchè cheri, Ou gen lòt fanm deyò plas la? Ki lòt fanm cheri? E pa vre non menn. Ey, tem di w, èske w wè m gen lòt fanm deyò menn? Non. Chak jou m ansanm avè w, m toujou ap rakonte w istwa. Èske w wè m gen lòt fanm deyò? Non. Ah madanm m ap fè jalou menn. Li tap toujou wè w pou Ah, pa ekipe l ap toujou fè jalou, m gen lòt fanm deyò. Pandan se tan e manti menn. Cheri, pa pran malè cheri. E pa vre tande byen. E pa vre tande mon amour. Jis m ap voye w menn epi pa gen cho menn. Men men, al achte yon robusto mwen avè yon robusto 3 grenn sirèt. Ou mèt pran 5 goud tande. Mafya. Cheri, jis e pa vre non menn. Ou di m gen lòt fanm menn. Gade. E pa vre mon amour, e pa vre. Jis kisa, kisa, di m byen. De, tanpri, di m kisa ki pou m fè ki ka pwovoke m bay lòt.